Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo video sou chanèl la pou ou, kote nou pote anpil konsèy pou ou. Sa fè lontan ke nou pa pase sou chanèl la, men jodi a nou deside pase sou chanèl la pou nou pote ti konsèy yo pou ou. Nou pa bliye w, nou konnen n ap panse avè w e w ap panse avè nou tou. Jodi a konsèy mwen pou nou, avan nou kòmanse, m ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. Nou konnen se yon bagay ke m pa janm bliye fè ki se remèsye tout abòne ki sou chanèl mwen yo. Mwen di nou mèsi anpil, gras a nou chanèl la mache, li avanse. Jodi a konsèy mwen pote pou nou sou chanèl sa, se gwo koze mes amours, gwo koze ke m pote pou nou sou chanèl la ki sa, mwen vin di ou tan w ap itilize a pou w pale yon moun mal, pou fè yon moun di seri de bagay, pou w ap itilize tan sa a ke pou w ap pale moun nan mal la, kritike moun nan, itilize tan sa a pou w regle yon bagay ki enpòtan nan vi w. Ok, itilize tan sa a ke w ap pale moun mal. Ban m di w byen, ou kwè tant w ap pale moun nan mal epi moun nan ap fè plis pwogrè? Nou pa remake sa nan vi nou, tant w ap pale entèl mal, entèl avèk ap avanse. Ebyen zanmi m, mwen vin di w, sispann pale moun bò kote w la mal, sispann kritike l. Lè ou kritike yon moun, li pa regle anyen pou ou. Okontrè, se benediksyon w ap lage sou moun sa a, paske gen de moun w ap pale mal, ou kwè moun w ap pale mal la, de jou an jou ou wè l vin pi bèl. De jou an jou ou wè moun sa a vin tèlman fre, li vin tèlman fè pwogrè nan vi l, travay li ogmante salè sou li, ba li, paske kritike ou vin ap kritike l la, ou vin ap fè bak e li menm se avanse l ap avanse. Zanmi m, ban m di w byen, tan ou genyen an, sispann itilize l pou pale moun mal. Sispann itilize l pou veye afè moun. Veye pwòp tèt pa w. Paske gen yon bagay ki toujou di, tan sa w ap pèdi a, ou p ap jwenn li ankò. Tan sa w ap pèdi nan veye afè moun nan, ou p ap jwenn li zanmi m. Itilize tan sa pou regle pwòp biznis pa w. Itilize tan sa a pou fè pwòp pwogrè pa w, paske nan vi a, li pa bay lavi, lavi pa bay de chans alafwa. Jodi a se chans pa w la, pran l, tan sa l ba ou a, itilize l w al aprann yon metye, itilize l pou w al fè yon bagay ki enpòtan nan vi w, ki kreye plis, ki bay lavi w plis chans. Li lè li tan pou nou sispann itilize tan nou nan kritike yon moun. Li lè li tan pou nou itilize tan nou nan fè sa ki bon nan vi nou. Sispann veye afè moun. W ap pale l mal, epi li menm, l ap travay, l ap avanse, l ap fè pwogrè. W ap pale l mal, l ap reyalize rèv li. Epi ou menm, se sa a Bondye te kreye pou ou, chita pale moun nan mal la, se li ki enpòtan. Sa w bay sa regle pou ou, sa l ap fè a, kisa, ki enpòtans li genyen pou ou nan vi w? Li pa gen okenn enpòtans nan vi w. Zanmi m, m ap di w, sispann veye afè moun, zanmi m, oke. Sispann kritike yon lòt moun ki pa wè w menm, ki pa menm konn si w egziste. Gen de moun w ap kritike nan vi a, li pa menm wè w. Gen de moun w ap kritike nan vi a, yo pa menm konn si w egziste menm. Ebyen zanmi m, sispann kritike moun ke w ap veye a jounen jodi a. Sispann pale moun mal, oke. Itilize tan w pou regle de seri de bagay ki enpòtan nan vi w. Ou pa w ap pale l mal, l ap avanse. W ap pale l mal, l ap fè pwogrè. Anmen, zanmi m, sispann veye zafè moun, sispann kritike moun. Al chache yon bagay ke w fè, yon bagay k ap bon pou ou, k ap itil lavi w demen si Dye vle. Pa bliye se zanmi w Alexandra François. Pa bliye abòne avèk chanèl li a. Pa bliye like, pataje pou nou. Nou renmen w anpil, ret branche, n ap pote lòt ti videyo pou nou. Orevwa, a la pwochèn.